Se Wed si tèlman domine m nan kay sa, li pap chache travay, tout jounen chita la e moun pou ta ba li gwosè jèn gason sa. Mwen m pi gran, kòm e mwen k pi gran e mwen k pou deside. M bezwen mennen moun mwen nan kay la, m pa ka mennen moun mwen nan kay la, vire tounen, epi tout jounen l grangou. Sa m ap fè? Kòm Sofia e ti sè m, m ap rele Sofia, mwen a Sofia ap montre m plan. M ap pale a Sofia pou nou konn sa n ap fè. Sofia! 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 Men ni wi. Frè a sè sa yo e de menm bagay yo ye. Ou wè lòt kouche anndan la m ap rele li pa janm reponn mwen. Konnen w pa konn ki plan m gen pou yo nan kay la la. M ap fout tout deyò. Bon sa tifi sa te gen lap rele m konsa. Moun pa ka fè yon ti kouche nan kay sa. Tifi sa tèlman pès m pa konn pase kisa. M pap okipe l menm. Pou l pa pale anpil, bon m leve m al kot ti pès la. Men mwen tifi sa mwen, moun pa ka fè ti dòmi nan kay la ditou. Bon, dat sa m rele w, ou pa konn sa pou m fè, ou pa konn sa m gen. Ou ret kouche anndan ou pa janm vin kote m. Bon ti dòmi m t ap fè wi, m tande w ap rele m pantan. Yon ti dòmi ou t ap fè? Antouka, brèf, se pa pou sa m te rele w. Chita. Sa w konnen m t ap di w? Ou konnen m te rele w, m te pote w plent pou nèg ki rele Stanley a wi. Vire tounen chita anndan l ap boure manje kwè kochon. Li pa janm chache travay pou l fè. Chita la vire tounen mare pye moun nan kay la la m voye w pote plent pou li mwen m gon ide pou li mwen menm. Depi w wè l pa chache travay pou l fè, m ap flanke l deyò wi. Wi men sa n ap fè. Nou te konn lave pou li, nou p ap lave pou li. Nou p ap fè manje pou li ankò. Lè l santi sa twòp pou li, li menm l ap chache wout li. Mwen m p ap depi l nan kay la, m p ap gen kè m fè manje a pou m pa ba li, e wè pou m pa wè l devan m nan menm. Li p ap travay, li p ap anndan menm. Fò l al chache travay pou l fè. Mwen menm si mari, si mari m ban m yon ti kòb la, pou m degaje m pou m fè yon bagay pou m manje, li menm l ap mache l ap boure anndan la kwè gwo kochon, l p ap fè anyen pou moun. Ebyen sista, e frè nou ye. Nou pa ka nèk mete l deyò nan kay la non. Demen si Dye vle lè w fè manje, lè l parèt pou l manje wa tou kwaze avè l. Men piga w di sista pale avè m non. Mwen e pa sa k lesansyèl la mwen menm. E pa sa k lesansyèl la la ou di m konsa wi, mwen lè m fè manje, demen si Dye vle l ap ti dwa lè l ap manje. Sa k pou dwe pitit pa e pitit papa nou ye, e pa yon kout pitit yo bay papa nou. Ou wè nèg sa te ka gen san nou? Antouka demen si Dye vle m ap pare pou li, m ap pale avè l, m ap fè yon dènye pale avè l demen si Dye vle. Si w wè l pa ka konprann mwen, l ap ban m kay la blanch. Ebyen ok sista, m al kouche kouche m. Lè mouche sa vin nan kay la la, pou l pa di nou t ap pale l mal. Ki te mele m di nou te pale l mal mwen m pè l. Sa m di dèyè l la m pa ka di l devan l, m pè l mwen menm. Ebyen ok, ann kite sa. Pa ri pou l di.